mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retrouve nou ankò yn fwa nan yon lòt videyo. Si w se yon moun tout sa w fè pou cheve w li pa janm ka grandi, oubyen chak fwa li fè yon ti alonje li retounen rache ankò, videyo sa se pou ou. N ap tounen. Pou cheve w kapab grandi, bèl epitou rete an sante, premye bagay ou dwe konnen se konnen powozite cheve w. Wi, se lè w fin konnen powozite cheve w, w ap ka konnen ki lwil, ki pwodui, ki tretman ki ap vrèman bon pou mete nan cheve w e ki lwil, ki pwodui, ki tretman tou ke ou ka mete yon lè konsa oubyen pa mete ditou nan cheve w. Dezyèm bagay ke ou dwe konnen se aprann konnen nesesite cheve w. Kisa cheve w mande, kisa cheve w bezwen nan moman an. An nou pran yon egzanp, si cheve m mande m idratasyon epi mwen menm m ale mwen achte yon pwodui pou m bouste pous cheve a. Gen anpil chans pou sa pa mache. Li pap mache pa paske pwodui m achte a pa bon, sinon sa cheve m mande m nan moman an se pa li mwen ba li. Lè cheve w mande w yon bagay se li pou w ba li. Cheve w bezwen idratasyon, fè tretman idratasyon. Mete pwodui ki pou idrate cheve a nan tèt ou. Aprann konnen nesesite cheve w. Twazyèm bagay ke ou dwe konnen, ou dwe konnen alimantasyon w li fè efè dirèkteman sou cheve w. Se poutèt sa, li toujou konseye pou ou manje anpil fwi, pou ou manje legim, pou bwè anpil dlo, pou bwè anpil ji, paske tout sa w ap manje, yo fè efè sou chak pati nan kò w e cheve a li ladan l tou. Donk, byen manje pou kapab gen cheve ki an sante. Katriyèm bagay ou dwe konnen, ou dwe konnen kòman pou lave cheve w. Tout moun lave cheve yo, men sepandan se pa tout moun ki konnen kòman pou yo byen lave cheve yo. Li vrèman pa konseye tankou pou lave cheve w avèk yon dlo ki twò cho. Pa lave cheve w avèk dlo cho, li pa bon pou po tèt ou. Si w ap viv nan yon peyi ki fè frèt, li rekòmande pou dlo a yon ti jan a tanperati tyèd. Men se pa yon dlo cho pou mete nan po tèt ou paske li vrèman pa bon pou ou. Li pa bon tou pou ou ap lave cheve w avèk yon chanpou epi pou w vide chanpou a dirèkteman sou cheve w konsa. Pou vide l. Li vrèman pa bon pou vide pwodui a konsa. Mieux vaut que ou mete pwodui a nan men w epi ou fè l konsa epi ou aplike li, ou kòmanse nan rasin cheve a. Li vrèman pa bon tou pou ou lave po tèt ou avèk zong ou. Gen moun lè y ap lave cheve yo fè konsa, yo fè konsa. Jès sa pa bon paske po tèt ou vrèman sansib si w pa t konn sa. Se sa k fè w konn wè anpil moun gen blesi nan po tèt yo, anpil moun yo, yo, lè yo mete yon pwodui. Paske dèfwa ou ka blese nan po tèt ou san ke ou pa menm rann kont. Se lè ou ta mete yon pwodui epi w santi l bò a pike w, oubyen w santi bò a ap boule w, lè sa ou rann kont ta sanble ou blese nan po tèt. Donk pwoteje po tèt ou paske se la branch cheve yo ap soti. Pa lave l avèk zong ou, mieux vaut que ou lave l avèk dwat ou. Pati sa yo, pati sa yo, se konsa. Tankou konsa, konsa, san ke zong ou pa dechire po tèt ou. Ok? Senkyèm bagay ke ou dwe konnen, tankou mete mwens pwodui chimik, tankou mete mwens chalè nan cheve natirèl ou, li pi bon pou ou. Paske chalè a souvan li fè cheve a vin sèk e pwodui chimik lan li gen efè segondè tou. Li vrèman maltrete cheve w. Tankou yon seri de koulè ki vrèman fò, yo pa fin twò bon pou cheve w. Pa fè pratik la, yon lè konsa, si se volonte w ou kapab mete l, men konnen ke gen rezilta l ap pote pi devan. Dezyèm bagay ke ou dwe konnen, ou dwe konnen tip de cheve sa yo ke nou genyen an, li vrèman pa renmen pou wap manipile l chak jou. Donk li vrèman bon dèfwa pou fè de kwafi pwotektris, ou fè yon kout peny kote ke ki ka dire w 2 ou 3 jou. Epi tou, evite penyen tèt ou sere, fè chiyon, fè yon seri de très kote ke ki vrèman sere. Depi kout peny lan sere, li gentan pa nan avantaj ou. Gen moun ki tèlman konn penyen sere, kote yo fè très la, bouton leve la. Kòman w pral vle, kòman w pral vle pou cheve a grandi? Setyèm bagay ke ou dwe konnen. Si ou gen yon pwoblèm nan po tèt ou, ou dwe chache rezoud pwoblèm nan. Si w pa chache rezoud pwoblèm nan, kèlkeswa tretman ki egziste nan mond sa ou kòmanse fè jodi a jis rive aprè 100 tan, l ap difisil pou cheve w pouse. Chèche rezoud pwoblèm ou genyen nan po tèt la, wè yon espesyalis pou sa, l ap vrèman bon pou ou. Epitou, evite strese, paske lè ou strese, li fè efè sou tout kò ou. E pa bliye, cheve w fè pati de kò ou. Li fè pati de kò ou. Donk, à bon entendeur, salut, m espere ke nou mete tout 7 konsèy sa yo an aplikasyon. Pa ezite, like videyo a, pataje l avèk yon moun ou konnen ki nan menm sitiyasyon an, abòne avèk chanèl la, n ap wè konsa nan yon lòt videyo. Bye!